50 74 244. Seri a se JHLRD 284 91 C 00 82 75, koulè ble, plak AA, plak AA tire 70 745. Lapolis di l ap note pandan tout semèn 24 pou rive 27 jiyè, pou rive 27 jiyè a. Enfòmasyon an te fèk tonbe, yo te panse se buzz k ap fèt paske li de koutim kounye a depi atis yo pral soti yon nouvo pwojè, genyen de bagay k ap rakonte sou yo ki pa gen anyen pou wè ak laverite. Se aprè yo ta pral konprann ke efektivman Bourik de Latalay li fè pati de moun sa yo lapolis di yo arete. Maten an pou n eseye konprann kisa dosye a ye, nan ki nivo l ye, kisa ki antann fèt, n a pral resevwa la mèt Pierre Saint Maurice, avoka nan bawo Pòtoprens, ki li menm se yonn nan avoka k ap defann 6 moun yo oubyen atis la sèlman? De ladan yo. Bonjou mèt Maurice, nou kontan. Bonjou Johnny, bonjou tout fidèl oditè Radio Télévision Caraïbes. Bonjou PDG Patrick Monsignac. E m salye tout avoka nan bawo de Port-au-Prince, tout kòlèg endistenkteman. E n ap swete tou yon gran kondoleyans avèk lafanmi Mèt Magloire ki nòmalman ki devanse nou, paske li menm li te anlve, nou pa ka konnen jiska no jou èske l vivan, èske li mouri. Donk, mèsi Johnny, le Gonaïvien parèy mwen, n ap fè entèvansyon sa a maten an. Se nan kad arestasyon 6 ti mesye yo ke lapolis te arete nan madi ki te 25 jiyè, nòmalman akote de fakilte etnoloji. Bon, swivan sa yo di nou, te gen yon alèt sou machin nan. Men, une chose est claire, c'est que mesye yo menm, yo arete, e yon sèl chèf dakizasyon ke yo mete sou mesye yo se association de malfaiteurs, alòske lapolis pa retwouve pa menm yon kouto nan machin ti mesye yo. Yo di nou ke Direksyon santral polis jidisyè ap travay sou kesyon an e tout telefòn nèg mesye yo, yo menm, yo retni. Donk, pa gen de mesaj nou ta kapab di ki echanje avèk moun ke yo di, tankou yo di ki nan asosyasyon avèk Izo. Bon, byen antandi, lapolis ap travay sou kesyon an. Men kounye a gran pwoblèm nan se ke konstitisyon an nan atik 26, li bay dwa avèk lapolis, depi ke w arete yon moun, konstitisyon 29 mas amande, 29 mas 1987 amande le 9 me 2011, ki di nan atik 26 la ke yon moun ki arete, li pa ka pase plis ke 48 è pou ke li pa prezante devan jij natirèl li. Alòske mesye yo menm yo gen 7 jou. Donk, mwen menm, m te bay lapolis tan. E entèvansyon ke m ap fè maten an, m pa vle kòmsi pou moun pral pran l pou yo di ke jijman ap fèt nan radyo, kòm yo souvan di. Donk, nou pa gen entansyon sa a, e ni tou sa pa janm monte nan tèt nou, paske nou se yon bon pledè, nou se yon bon pledè, nou pa gen pwoblèm pou n al lajistis pou n plede. Men sepandan, m panse nenpòt kèl endividi ka kapab reteni pa lapolis. An matyè dankèt, nenpòt endividi yo ka kenbe w. Men kounye a la, lè yo kenbe w, yo mete w an retansyon. Men kounye a, retansyon an li menm, li ka ale, li ka, m ta kapab di l vin konvèti an detansyon prevantiv, paske yn fwa ke nèg yo yo menm yo pase plis ke 48 è, donk la a yo poko pase devan jij yo, nou menm, nou pase nan radyo a, paske genyen konvansyon entèramerikèn dè dwa de lòm, konvansyon amerikèn relativ o dwa de lòm 1969, ki te ratifye pa Ayiti, antre an vigè konfòmeman o dekrè pa Lasanble Nasyonal le 20 out 1979, ki pibliye dan le Moniteur nimewo 77 di premye oktòb 1979, nan atik 3, nan atik 3, ki di, Nul ne peut faire l'objet d'une détention ou d'une arrestation arbitraire. Donk, si ke lapolis li menm li arete mesye yo, se dwa lapolis pou l fè ankèt li a a tan, epi pou l voye l pa devan lèzotorite konpetant ki pral genyen pou statye sou ka mesye yo. Men kenbe yo nan gadavi. Kenbe yo nan gadavi pou di ke w ap fè ankèt. Ankèt, lapolis konn kenbe moun, DCPJ konn kenbe moun jiska 2 mwa nan gadavi. Non, sa se vyolasyon dwa moun yo. E vous autres avocats, kisa nou. Non, nou menm, kisa nou konte fè? Nou menm, nou pral fè pwosesis legal yo pou n fè dwa mesye yo menm yo respekte pou ke nou jwenn liberasyon mesye yo. Men nou te jis pase nan radyo a, se jisteman pou n denonse konpòteman sa ke lapolis li menm li genyen. Dayè, depi ke w arete yon moun, ou ap fè ankèt sou moun nan, otomatikman ke w ap fè ankèt sou moun nan, fòk ou fè ankèt ou a nan delè rezonab pou ke ou voye l devan otorite konpetant yo epi ki pral genyen pou statye. Dayè, nou pa mande pou libere mesye yo si tout lè fwa yo menm yo koupab. Nou pa mande pou yo libere yo, men fòk yo voye yo egzakteman devan otorite konpetant k ap genyen pou statye sou legalite arestasyon yo. Donk, se sa n mande. Donk, nou menm, maten an, nou pa vini pou nou vin fè yon pledwari nan Televizyon Karayib, nou pa vini egalman pou nou vini kòmsi n vin mande egzakteman fòk mesye yo pou n di ke yo pa fè anyen ki koupab. M pa konnen si yo fè yon aksyon ki, kòmsi m ta di w, ki òlalwa, se otorite jidisyè yo k ap genyen pou ankete, pou di, bon, efektivman, apati de sa ke nou menm nou gen nan men nou, nou gen dè eleman k ap voye w al jije. Men mentnan, wi, se vre ou pa konnen si yo koupab de sa w repwoche yo a, men kòm avoka mesye, ou pale a mesye yo, yo ba ou vèsyon pa yo, yo ba ou laverite selon yo menm, e menm lè nou pa vin mande w pou devwale sa la, men ou gen yon ide. Donk, èske jiskaprezan, out de legalite arestasyon an, ou panse ke gen pwovizyon pou ta kapab kenbe mesye yo menm ale pi lwen avèk yo? Anfèt, kisa m ta kapab di? M pale ansanm avèk Junior Edson Jesnelson, ke se youn nan, m ta kapab di, youn nan kontrevnan jiska no jou, m kapab di. E paske lapolis li menm arete misye, yo te di ke se machin san plak. Si se machin san plak, se yon kontravansyon. Donk, se yon kontravansyon. Asosye yo, lapolis di ke yo se yo an association de malfaiteurs, e lè nou pale de association de malfaiteurs, se yon enfraksyon ki sibsidyè a yon lòt enfraksyon. Donk, association de malfaiteurs an swa pa yon enfraksyon ou pral di ou pral pouswiv yon moun. Si l nan asosyasyon, avèk ki moun ke l nan asosyasyon? Donk, nou menm, se Junior Edson Jesnelson ki genyen sobrikè li oubyen non datis li Pèkitan, epi nou genyen Wilkenson Kernizan ki se Bourik de Latalay ke nou menm n ap defann. Nou odisyone mesye yo e yo di nou yo pa gen oken rapò avèk sa de sa yo repwoche yo, tankou yo di yo ke yo nan asosyasyon avèk Izo. E mesye yo, yo rete trè konfyan. Yo di m konsa ke telefòn yo nan men dcpj. Si dcpj ta estime ke ta gen de entè-echanj ant yo menm ansanm avèk moun ke yo site a, donk yo menm yo prè pou yo ale lajistis e ke yo menm pèn ki rezève pou yo a, yo menm yo prè. Men yo di m yo pa gen okenn rapò avèk mesye sa yo. Men mèsi bokou, Mèt Pierre Saint Maurice. Sof ke nou konnen kòm avoka, ou konn lalwa, donk ke nou konstitye tout sa n gen kòm eleman pou n atake dosye a sou legalite arestasyon an. Bon. Kòm te fè yon ti deplase. Alò, yo di mesye ta pral fè montre yon videyo. Yo ta pral choute yon videyo. Mesye yo pa di m ke yo ta pral choute yon videyo Vilaj de Dye, yo di m yo ta pral choute yon videyo Kafou Fèy. Kafou Fèy. Kafou Fèy. Se sa yo di m. Alòske lapolis li menm, li di ke mesye yo ta prale an direksyon de Vilaj de Dye, alòske se sa mesye yo, yo refite kategorikman. E lapolis ajoute, li di se pa premye fwa nèg yo fè monte desann nan vilaj la, yo frekante l souvan. Ou konprann? E nan menm semèn sa, lapolis soulinye ke gen pwogram ki t ap fèt anndan vilaj. Donk se pa atis sa yo sèlman non, gen plizyè DJ. Donk sa ka rive dans les jours à venir, gen de DJ yo entèpele ankò, gen de atis yo entèpele ankò. Ankò plis, li t ap pi bon pou lapolis, si lapolis li menm, li estime ke ta gen dot atis ki ta kapab al, kòmsi m ta di w, asosye ansanm avèk mesye yo pou fè yon pwogram, m panse l t ap ankò mye pou ke lapolis li menm nan ankèt li, li ta kapab odisyone tout moun sa yo epi ta fè yon package voye yo tribinal. Se sa m panse. Mèsi bokou, Mèt Pierre Saint Maurice. M panse ke mesaj la pase. Donk, ou menm, mete tòj ou, konstitye ekip ou, al atake. Bon, m panse se mwen k pou remèsye nou e nòmalman e m ap toujou rete trè fidèl avèk radyo a. DG a, m te rele l pèsonèlman pou m te kapab mande l posibilite sa pou m te kapab fè entèvansyon sa a maten an. Mèsi bokou, Mèt Maurice. Li fè 8 è 3 nan tout studio Caraïbes FM. N ap pran poz drapo a, n ap tounen tousuit.